Pèp ayisyen, mwen salye w, kòman nou ye? Èske nou anfòm? Non pa m se Dieline Estime pou moun ki pa konnen m. Mezanmi, lè ke n ap gade sa k ap pase andedan peyi nou, sa fè lapèn, sa fè nou tris, espesyalman avèk jan ke lavi jenès lan ap fin de pa fini. Mwen konnen se pa mwen menm senpleman ki pran lapawòl, nou gen atis, nou gen lòt ayisyen, nou gen moun ki gen volonte, nou gen jounalis, nou gen moun ki renmen peyi yo, ki ta vle wè yon chanjman. Malgre nou fè vwa nou pase, men se tankou pèp lan pa kapab tande. Nou tounen yon pèp ki vin san sousi, nou vin renmen lajan, nou fè tout zak malonèt pou li. E lè ke n ap gade, nou wè nasyonalite n nan fin de pa fini. Mezanmi, èske nou konprann pwoblèm peyi n vrèman vre? Èske nou wè eta n? Èske se yon lòt moun ki pou fè yon videyo k ap pase l pou nou, pou nou kapab wè kòman andedan lakou nou sal? Mwen pa vini pou m blese santiman pèsonn. Mwen pa vini pou m derespekte pèsonn. Men m ap mande pèp ayisyen, ki lè n ap pran konsyans? Ou menm jèn fi, jèn gason, ki lè w ap sispann derespekte pèsonalite w pou dola? Èske w konnen pou fè yon dola se travay pou travay pou li? Menm moun ki fè transfè a pou ou, pafwa l pa menm dòmi non, pou l resevwa chèk sa a, ou wè ke l ap voye l ba ou konsa gratis. Pèp ayisyen, m ap mande nou pou nou pran konsyans, jenès lan. Tanpri souple, tande kri m, tande kri pèp ayisyen, tande kri san yo k ap koule, tande kri inosan yo. Mezanmi, gen pawòl ki pa menm ka pale. Pèp ayisyen, jenès lan, si ke nou mete lanmou devan tout aktivite ke n ap fè, mwen si e sèten ap gon lòt revolisyon. Paske yon sèl mesaj nou menm nou preche, tèt ansanm, inite. Si ke nou kapab mete tèt nou ansanm, mwen si e sèten yo p ap kapab divize nou ankò. Yo vann nou. Èske m kapab di ke nou vann tèt nou? E pa gen moun ki vle achte nou. Pèp ayisyen, se nou menm wi ki pou fè valè Ayiti. Chak premye janvye oubyen 18 me, m ap gade kòman pèp ayisyen ap fete e m ap mande poukisa y ap fete konsa. Paske lè n ap gade yon peyi ki san valè, mezanmi, sa fè tris. Sa fè tris, sa fè tris, sa fè tris. Pou krik krak, on jèn jete yon jèn. Pou krik krak, bal pati, pop, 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 pou krik krak. Gade on peyi. Se sèl peyi mwen wè ki espesyal konsa wi. Jan w voye m mwen bon. Mezanmi, nou te travay di wi pou nou jwenn endepandans. Mezanmi, te gen anpil san wi ki te koule. Mezanmi, jiskilè pèp ayisyen? Lè nou konprann sitiyasyon peyi a, l ap pi fasil pou nou rezoud li ansanm. Paske mwen wè nou divize, anpil moun opoze, anpil moun just mouri yo pako janm antere. Se pou nou sispann. Espri mande charite, men ann nou bati kominote nou atravè devlopman ak aktivite ki baze sou konesans ak talan nou. Mwen si nou tande pawòl sa yo deja. Mwen si gen moun ki rale zòrèy nou deja. Men nou pran pòz jan granmoun nou, nou pa tande konsèy. Nou pa swiv moun ki te gentan pase chemen an deja. Nou vle fè pwòp afè pa nou. Nou deside jan nou vle. Nou pa tande pèsòn. Se tankou n ap viv nan yon peyi ke lalwa pa menm egziste. Non, se pa lalwa k pa egziste non, nou pa janm tande bagay sa a ki rele lalwa. Se pa vre non, paske pa janm gon Ayisyen ki travèse kite Ayiti k al nan lòt peyi ki pa swiv lòd ak disiplin peyi sa yo. Men pou ki rezon nou menm Ayisyen nou refize respekte prensip pa nou? Nou mete tèt nou an dènye, pandan nou se tèt nou pa janm ke. Pèp ayisyen, se avèk anpil tristès, anpil dezolasyon, anpil panse kalkile, pou m nan 2023, anpil lòt peyi ap devlope nan gwo teknoloji pou yo wè kòman yo menm yo kapab avanse, men Ayisyen ap tchwe Ayisyen paske yo anvye de lajan. Depi Ayisyen wè lajan, oh my God, tout zizye yo bat. Se tankou nou pa konnen lajan se moun ki fè l, se pa lajan ki fè moun. Men poukisa nou kite se lajan k ap fè nou depale? Ayisyen, menm nan labib li di, si ke ou renmen lajan twòp, w ap fè krim wi zanmi m, paske lajan se resous mechanste. Wi, nou tout bezwen lajan pou nou viv, nou tout bezwen lajan pou nou fonksyone, men depi w mete lajan an premye, oh my God, w ap fè tout sa ke ou pa t ap janm panse. Nou wè gen jèn fi ki vann tèt yo, yo mache toutouni pou lajan. Nou wè jèn gason kenbe gwo fizi nan men yo pou lajan. Se paske ou vin damou lajan. Ou bliye, se travay pou travay pou fè lajan. Kenenpòt moun ki vin gran nèg san ke yo pa t, kòman di sa, swe pou li, an verite, an verite, yo pa fouti viv san kè sote. Zanmi pa m, frè pa m, sè pa m, An nou revòlte avèk pwòp tèt pa n. An nou mete respè pou ke nou kapab jwenn yon bonè. Pèp ayisyen, al tande Zokrat, w a ban m nouvèl. Li pale, li chante, li ekri, men se kòmsi nou menm nou pa kapab tande. Nou gen anpil lòt gwo atis toujou ki esplike nou istwa n. Nou jwenn timoun ki nan lari, k ap soufri, men pa janm gen yon bon samariten ki pase bò kote yo. Men lè w gade 10 an pase konsa, w a di m ki bon nouvèl li pote pou ou? Pèp ayisyen, èske nou kapab kite peyi a ale konsa? Pèp ayisyen, èske nou dakò pou jan peyi a ye konsa? Kote dyaspora yo, kote gwo zuzu yo, kote moun nan ki toujou ap pale yo? Mezanmi, poukisa nou pa kapab rekonsilye, mete tèt nou ansanm, menm jan Ayiti 1 milyon envite tout Ayisyen pou kolabore pou fiti Ayiti san politik, mezanmi? Ede pa vle di fò m se yon depite, senatè. Mezanmi, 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 konbyen moun ki vle ede peyi n? M leve men m anlè wi mwen menm. Mwen prè wi mwen menm. Menm pèp Izrayèl, lè ke yo te ann Ejip, yo t ap pase mizè. Yo te anba esklavaj, yo leve men yo anlè, yo kriye devan Bondye. Bondye voye yon Moyiz ba yo pou etire yo nan kaptivite. Men nou menm Ayisyen, nou lib wi, nou pa anba esklavaj non, men nou mete tèt nou andedan esklavaj. So, kiyès nou pral rele ki pou sove nou? Èske se Bondye? Yes, men pou Bondye touye nou ankò? Paske se nou menm wi k ap toupizi tèt nou. Se nou menm wi ki rale zam nan. Se nou menm wi ki tire bal lan. Se nou menm wi k ap fè krim yo. Se nou menm wi ki fè san nou koule. Se pa yon etranje non, se frè m ki chita bò kote m, ki pale menm lang avè m, ki di pour le drapeau, pour la patrie, mourir est beau, mourir est beau. Men mezanmi, n ap pale pou menm peyi a, men nou divize. Gad kijan Ayiti dezole. Jenès la. Mwen konnen sa m ap di an pa gen valè devan nou. Men m met ajenou nan pye nou, mwen sipliye nou, silvouplè, tanpri, an nou pran konsyans. An nou sove Ayiti. Mete talan w deyò. Fè yon bagay ki pwodiktif pou peyi w. Pou w wè kòman ke nou menm Ayisyen, nou vle yon chanjman tout bon. Mèsi anpil paske nou pran tan nou pou nou tande ti pawòl sa yo. Mèsi anpil pèp ayisyen paske ou pral leve kanpe pou yon chanjman total kapital. Si w bezwen yon bon ti manje, pase nan Casserole Restaurant ki nan 124 Locust Street, Roselle, New Jersey. N ap tann ou la. Bondye beni w.